Kòm wi sè m, te m di w kòkòt. Ti dam ki ret lakay mwen an, kouzin mwen an, m tande, m tande. Demen si Dye vle m ap mennen l kote w lan, kòmsi m di se yon beny chans w ap fè pou li, men kòmsi se pa li w ap fè vrèman vre, w konprann? Sa m bezwen w fè pou mwen kòmsi pou chak moun li jwenn ki ba l lajan, lajan an se ban mwen pou l pote yo. Pou l pa wè kòmsi pou l wè l pral nan voye lajan ba Ayiti, bay fanmi, bagay sa yo, w konprann? Wi, se yon bagay ki byen senp. Ya li pa konnen, li pa konnen. Li panse se yon beny chans m pral fè pou li. Enben oke kòkòt, m konnen w ka jere sa mwen. N ap wè demen si Dye vle, tande bebe. Dakò boo. Li ta panse m ta pral, li ta pral pran lajan, m ta pral voye bay nèg la. Ap savwa. Se pa beny chans li bezwen. Li tan cho. Oh, ann ale, ann ale, ann ale. Savwa. Ap fè l kite chen. Li pa ka wè. Se nan vole m pral vole. Eh? Sa w gen? M sot fon lòt ide kouz, m pa pral kay mon bon ankò. E kounya m sonje gon lè Ayiti, m te al on zanmi m pa t gen chans a bagay sa yo, madichonnen l te plis madichonnen m. Ou te al on zanmi w Ayiti? Moun Ayiti anpil nan moun ki ou tande ki gen ki manbo, ki bòkò, ap manje lajan. M di w moun sa se yon bon moun m ap mennen. M pa prale, m pa prale. M pran desizyon m nan m fini. Ou tande? Pwen ba. Epi m se yon moun depi lide m di m non pou yon bagay, depi m ale malè ap rive m pa prale non. Depi w ale malè ap rive w. M ap ba w yon iltimatòm. Swa ke demen si Dye vle w leve bonè. Bon, ou pou leve m nan kabann mwen. Pou leve m nan kabann mwen pou n ale, swa ou pran ti pakèt ou fout ou deyò anndan kay mwen. Paske kay mwen se mwen ki peye l, mwen m pase desizyon m vle ladan, sa m di anndan ti tèt kay mwen an la se li k pou fèt. Ou tande sa m di w la? Mwen m pa ka goumen a lide m. Si lide m di m non pou m ale, wè Bondye k vin nan tèt mwen di m piga m ale. Bondye k vin nan tèt ou. M pa prale. An sa di. Pou ou menm la, Bondye manifeste nan ou la. M pa bezwen chans. Kounye a m sonje genlè Bondye fè m a tout chans mwen. N ap fè tout vye bagay sal deyò a. N ap kouche a chen, n ap kouche a chat. Kounye a ou panse espri Bondye manifeste nan ou la. Non, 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 m pa pral, m pa pral kay manman non, m pa pral. Enben n ap wè sa. M pa pral met bagay sou mwen pou lè Bondye vini pou m pa ka antre nan pòt syèl la. M pa pral double okenn bagay sou mwen. Sèl konsèy m ka ba ou, m pa pral nan lanfè pou pèsonn. Kòmanse al fè malèt ou la. Bout sak ou te vin avè a, bout sak maji a la, tou kòmanse al pran pou mete w deyò. Men, menm Ayiti, lè m Ayiti, depi m di granmoun yo, Sa l ap pale m, l ap pale m bagay Ayiti, ki boulchet bagay Ayiti l ap pale m la a? Yo koute m kounye a la m pa ka di non. Yo koute w kisa? E sou lòd m ye la a wi. Oh oh! Ou te plis kon bebe pitit. Kòmsi se nan vant mwen w soti, sa m di w se li pou fè. Bon pou m ap travay, pou nèg ap kouche maten midi swa y ap chivoke m. Si m pa ka di non pou m bay. Bebe tounen Ayiti. M pito pran lari a mwen, m pa pral kay manbo vre. Pou 40 mawozo fè nou tounen babekyou. Tounen Ayiti. Èske ou kwè se yon bon ide pou m al fè sa? Julie, si l pa t yon bon ide, èske m t ap ba ou l? M pa vle fin al fè bagay sa pou m gen pwoblèm non. Ki pwoblèm ou pral gen la? Enben ou pa bezwen nèg la, ou pa bezwen nèg la tounen jan l te ye a? Si ou pa bezwen l, ou ka di m wi, n ap kite sa. Dayè se pa lajan w ap peye m pou m fè sa pou ou. Ou konnen m bezwen l, m renmen l. Enben, e alò? Gade kijan m pèdi Royal la dou. M pa ta swete m pèdi misye tou, ou konprann sa m di w la? Epi, ki. Kounye a la, si m pèdi l la, kounye a m ap pase on nèg, de nèg, twa nèg, kounye a m ap rive jis nan kat nèg, li p ap bon mwen. M pa ba w solisyon an deja? Kounye a lè nèg sa yo fin avè m, kisa m p ap ret anyen devan m ankò non. Ben m ba w solisyon an deja. Bon, ann ale, ann ale. Depi e sa k ap bon, ann ale. Ok. Bebe. Pa di m bebe. Mwen menm manbo dòche m konn ap tann moun. Ah bebe nan ki bel m pa menm konn salye w menm. Bonswa, bonswa. Bonswa, sa ye moun nan? Mwen se Julie. Julie, ti dam ki gen pwoblèm yo, yo pran mari l nan men l nan. Yo pa pran l non, yo prèske pran l nèt. Ou konprann? M gentan esplike l. E se kòb la m pote ba ou jodi an la madam paske ba yo pa bon mwen manbo. Manman, gad sa w ka fè mwen manman. Genlè aje, oh, gen kòb. Ou pa di pa gen pwoblèm kòb? M pa di sa. Pa gen pwoblèm kòb manman. Sèlman relasyon, li te gentan di m sa manman. Ou pa bezwen enkyete w. Sèlman m pa vle pèdi mari m. Cheri, M pa vle pèdi ou mari m. Genlè pè. Depi w pè, Ado pa di w tout bagay. M pa pè, madanm. Depi w pè, ou pa bezwen vini. Paske mwen menm, se bagay, travay mwen fè, se bon travay. Se bon travay m fè. 2, 3, 4, 5. Men ni manbo. 10 000 peso a m ba ou. Kounye a kilè pou m vin fè travay la manbo? M bezwen bagay la mache cho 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 cho. Antoulèka, m gen Manbo kisa? Manbo kisa kijan w rele? Dorchel. Manbo Dorchel. Demen si m gon travay m ap fè pou yon moun, aprè demen m ap rele Ado pou l ka mennen. Paske fò m gentan al achte sa ou konnen. Ya, m pral achte tout bagay yo, paske bagay yo konnen bagay a pa li, se nèg li pa l. Ou konnen chak travay gen enstriman pa l. Antoulèka, pa pè. Depi lè w ap vini an, fè kòmsi se te delivre w ta pral delivre. Fè kòmsi nèg la, ou te gentan konn tout fanm yo, m pa konn sa w ap fè avè l, se touye w ap touye yo. Non, m p ap touye manbo. Li pa nan touye, li p ap touye. Ban m di w bagay manbo. M bezwen konnen konbyen fanm mari m genyen. A kilè mari m antre? A kilè mari m soti? Manbo, silvouplè, ou mèt mande m kòb ou bezwen, m ap ba ou. Pa pè mache a lajan. Epi tou, sèl de bagay sa. Se pou sa l ban m kòb. M ap rele w, ou konnen m pa gen nimewo telefòn li. M ap rele w pou tout bagay. Ou pa bezwen m? Bebe, ban m 2 minit pou m pale avè l. Enben ok, manbo, manbo, nou kenbe pa, nou gen pawòl wi, Julie. Ok, pa gen pwoblèm non, manbo. Apre sa, ou wè, moun w ap mennen ban mwen. Wi, fon ti tann mwen lòt bò. Wi, kounya la, pitit sa pa mele w. E pa travay w ap fè, fè travay ou fini sa pa gade w. Anyen l pa gade w, ok? Antoulèka, Ado, Ado, pa nan kaka non. Ado, mwen fè bon travay pou ou. Ado, depi lè w ap chavire dèyè tèt mwen, Ado, m ka gaye kaka sou ou. Sa k pase, ou p ap touche? Ado, ou konnen m. Èske w p ap touche? M p ap touche. Ki pwoblèm mwen ap gen? Mwen menm, m pa bezwen gen pwoblèm ansanm avè w. Ou konnen mwen tout pwoblèm mwen, se lajan. Kaka, vide lajan sou mwen. M ap fin fè fo travay pou li, mwen m pral fè bon travay pou ou. Fò w ban m lajan, Ado, paske ti lajan l pral ban mwen an, li p ap ase pou m fè travay pou ou a non. Ki ti lajan l pral ba ou? Se pa nan men m pral pran. Non, pa fè m sa. Pa fè m sa non. Woy, pa fè m sa. Se pa nan men m, se pa lajan sa yo pral. Non, pa fè m sa. Ado, kanpe sou mwen. Pa fè m sa. Ado, kanpe. Ado, ou pa ka vin pale konsa. Epi kòb la mò, ap plore pou mete nan valiz ou pa ban m ladan. Ou pa konnen kòb pou m al achte medikaman pou m fè travay la, sa w ap vin di la? Mete tifi a kanpe, kòman ou p ap ban m ladan an? Sa vle di fò m ba w ladan tou, Ado? Kòman ou p ap ban m, men yon 4000 peso ou p ap ban m? Kòman 4000 peso? Ou fou menm, m ap ba w 2000 peso. Si w pa vle pran l, m ap. Gad kòman l ye. Konsa m pral fè dil avè w la, epa w gate Dorchelle. Kòman m gate a? 10 000, Ado, ou pa konnen ki medikaman. Ou detaye twòp tifi a dèyè m nan l ap. Medikaman. Ado, mwen, ou konnen mwen m pa janm pè moun. Pa fè m pale fò non, pa fè m pale fò non. Menm medikaman yo, e pa menm medikaman m pral fè travay pou li a, e pa menm travay ou a non m pral fè. Se lòt travay m pral fè. Si w pa vle pran 2000 peso a, m ap byen mete sou li pou m achte bagay. Ban m yon tanpri souple, m pa vle pran. M pral fè wout ou tande madanm. Ado, Ado. Woy, sa gen la? Di dyab bonjou l ap manje, pa di l bonjou l ap manje. Ado, pito di m kolangyèt manman m ou fini wi. Olye Ado, pou vin, paske Ado, mwen m ap fin fè travay la. Lè fi a vin konnen tout bagay pase, mwen menm m pa pral di l nan malpwòpte. Ok, Ado. Sa k pral di, sa k pral di l sa? Mwen m konnen depi lontan mwen menm. Di m kiyès ki pral di l sa? Mwen menm avè w sèlman k konnen. Di m kiyès ki pral di l sa? Mwen menm m konnen, ou konnen m konnen, ou konnen m konnen mwen menm mwen pa nan nan gèt li. Pandan se tan w ka voye lwa nan bouda m, ka fè yon vakabon pete tèt ou nan lari a, ou konnen? Ou konn sa? E bon apri. Men fi a pran. Ado, ou genlè pa konnen lwa m nan pa, lwa pa nan nan gèt m genyen an nan tèt mwen an. M ka fè vakabon pete tèt ou nan lari a ka son pi w. Kiyès ki pral di l sa? Sa se ou menm ki menm, Ado, gade. Bon, mwen menm, bagay mwen menm avè w ki konn. Mwen gen afè m ap fè. Ah, ban m ale, m pa ka kite demwazèl la kanpe twòp. Gade pou wè, mwen menm avè w, kiyès ki t ap plis nan cho? Mwen menm m ka fè nenpòt espedisyon nan mouda nenpòt malpwòpte ou t ap voye sou mwen, ou pa panse sa? Ou ka chita sou chèz la w ap fè espedisyon, m voye di w m ale. Se vre? Ado fou. Antoulèka, pito m pa prale. Santi mwen raz. Fòk m ta kwaze a Julie pou m di l kiyès ki Ado a. Julie genlè pa konn Ado. Oubyen si son zonbi pete yo met sou li tifi a egare Ado fè l sa l vle manje kòb li jan l vle men kounye a l vle pran nèg li nan men li still ret zanmi l. Mwen kòmanse fatige avè l franchman. M pito al Ayiti. M kòmanse pa ka sipòte l ankò. Fò m kwaze a Julie wi. M pa konn kay li e pwoblèm nan sa. E manman penbèch la pa vle m soti al lwen. Pou m al chache konn kote l rete, l konn metye l. Pou m kwaze avè l. Nenpòt kijan fò m kwaze avè l. Genlè m ap tann lè l ap dòmi pou m vòlè nimewo telefòn Julie a. Pou manyen rele l. Epi l egare, m ka rele l m di l sa l panse manti m ap fè wi. M ap fè l. Li ta ka pran konbyen dòmi mwen te ka pran konbyen dòmi. Jan sa pase la, ti fi sa konbyen dòmi sou li. Mwen k sot andeyò pou m pa egare konsa. Nan eta sa. M kwaze avè w. Oh! Menm si m se yon timoun ki chanceuse lan, m trè chanceuse. Dat w ap ban m manti? Dat w ap ban m manti gad kote m kwaze avè w. Oh! Bon, bon fè je chèch konsa. Gad yon fi. Kòman je chèch la? Apre se sot nan lari a pou bay moun pase. Kòman je chèch la? Sa k rele je chèch la? W ap ban m kòb la wi. Jan m wè w la, m pa kwè se yon diskou w ap vin Se lakay ou m ta prale kòm nou kwaze nan lari a. Sa e priyè manman m yo. Sa se priyè manman m yo ki fè m kwaze avè w la. Lakay mwen ta prale. Men kòman w bèl. Mèsi pitit. Gras Bondye. Mbe kenbe sa bebe. Kòman w fè yon bout bon talè ou nan nèg moun ou pa ka peye perik moun gad yon zen kòman w fè yon moso banm nan kòb la. Bon gad jan w byen bèl ti perik lan byen fè w byen. Gras Bondye pitit. Gras Bondye m fè w byen fre pou w ka pran nèg moun pi byen epi w pap peye. Bon kote w soti ak koze sa pitit. Kote m soti yo pale m de ou wi m pa bezwen antre nan afè moun se sak fè m pa bezwen menm m konnen sak pi mal la ou pral ka ou Mwen pa bezwen tande sa nap pale pitit. Bon kote pitit sa jwenn enfòmasyon sa yo. Vye manbo ki sanble mamina. Ou panse yo pa pale de ou? Pitit se yon konzo. M pa bezwen diskite ankò. Kilè w ap bay rès kòb la menm se sa m ta renmen konnen. Gade gade li byen bèl. Ou te tankou yon prizon atè tou. Ey pa fè m bagay konsa. Pou e te vre. Gade gade. Bebe ban m di w tou. Imajine w. Si m pa bon ase nan lari a, si m achte ti tèt perik la nan men w, kòman m ap fè peye w li? Bwa se piplis, ou ta ban m tout bwa se piplis. Si se pa nèg ki pou ban m lajan, kòman m ap fè peye w? Kon dyab ti egare Djouly. Yo ban m tout zen yo wi, m pa vle antre ladan yo. Pitit pa nan pale. Ebyen gen bagay ki regade w li, e pa boure bouch ou nan sa k pa regade w sè m. Ban m rès kòb la. Ebyen m ap ba, èske m di m p ap ba w? Se pa sa, m blaze w wi. M ap fè w tounen grizon jan w te ye an. Imajine w m ki te di se nan moman m ap tou fè. Fè kliyan perik pou w pran yon bèl ti bagay. M pa gen pwoblèm pou w pran kliyan m nan, men fò w peye m souvan, m pa nan bagay w ap pran 10 000 la, non, ki bagay sa. Epi le pire, pou sa m tande de ou, pa fè m wont, pa fè m wont. Bebe pa pale, se yon kozo pitit. Sa pitit sa gen pale? Bon, si gon lòt ayisyen k ap pase la. Pou yo tande. Ya fè w kite bouzen. Pitit bèl, si m pa fè bouzen, sa k pral ban m lajan perik la pou m ba w? A men vole pi wo machè, vole pi wo. Vole pi wo. Kòm m pa nan rakonte moun afè m sè m pa Bon tout moun konn afè w de. Tout moun konn afè w deja wi. Imajine gad kote m rete. Sè m nan pa pale. Se lavi m m ap chache pitit. M pa nan pale. Ou ta fè l pi dwat mezanmi. A pitit. Kounye w rantre kò w nan bagay maji pitit o. Bagay dyab pa janm fini non. Ou tande ou pa tande. M ale m pa rete. Paske ou fè m sezi wi. Ou panse non w p ap site? M ale. N ap ko gentan kwaze tande, ou pa gen lòt nouvo bagay? Lè w fin peye m, ma, oh, ah, ale, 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 mwen tonbe dyab, m ap, eh, eh. Wè, kòm m fin peye w, w ap tèlman, ou ka pote yo ban mwen. E vre? Ou pa pote yo ban mwen lakay mwen? Kòm m fin peye w, m ap fin chache w. Gade. Ou pa bezwen pa tande, m gon kòb la, gon moun ki pral ban mwen la, bebe. M ap tèlman, m ap. Ou pral kase kou Djouly. M ap menm ba w benefis, bebe. M ale tande sè. Ok. Gade li, gade manzè mesye. Fanm nan mal prepare vre, manzè te tankou yon grizon, yon tèt gridap. Gade kòman, gade kòman li sanble a moun kounya. Gade kòman yon zorat wi. Gade kounya. Hee, Jezi papa yo. Bon, he fòm rele sou kòm. Fòm rele sou kòm gade boudal kounya. Antouka m swete l banm rès kòb mwen an wi. Sa fè m plezi anpil. Oh! Kounya la moun konn tout afè m la. Bon, kiyès ki ta esplike bagay bagay manbo sa? Pinga manbo sa son on sèl pèt li ye non pale. Oh! M sezi. Kounya la tout moun konn afè m la a? Kounya la m poko janm sezi. Jan m ap di w lan. Epi sa k plis fè m vin kote w lan tou, se yon bagay m bezwen negosye avè w. Èske w la oubyen w nan telefòn? M la m ap tande w wi. Ou ta pral soti yon bwa linèt nan zye w. M pa ka konprann. Zye m pou mwen met linèt lè m vle la wi. Ah, sa pa deranje m. Wi. E sa m t ap di w, epi fò m negosye tou, m bezwen pou w kite avè. fanm tou, e pou kite lakay li a. M pa konprann sa w di a, pou kite frè m ba w delè 3 jou. Kòman sa? Wi, pou kite kote l lan. M pa konprann. Kòman ou pa konprann nan? Kote sa ou pa konprann nan? Kreyòl m pale avè w wi. Fò m di w m pa konprann ou. Kòman pou w di m pou m kite l lè ou te fè m avè l e ou te fè m vin lakay la. M te gen pwoblèm m te di w ban m fè 2 jou. Men se mwen ki te ba w konsèy pou w te al lakay li. Ou te ban m konsèy, ok, ou te ban m konsèy men kounya la lè w di m ale kote m prale? M pa konnen, w a jwenn wayal. M pa konprann, e nèg mwen sa m to ye wi, gen gon bagay ki lè ou bliye konsa. Se nèg mwen sa to ye. Enben cheri, ni mwen menm ni ou menm. Kòman? Kreyòl pale, kreyòl konprann. Sa vle di w al Santo tou? Of course m ale. Sa Julie ye pou ou? E ki Julie w ap pale la? Ti Mage, zanmi w nan. Kiyès ki rele konsa? Ou pa konn Ti Mage, ou pa konn Julie, pa vre? M pa konn moun sa. Ou wè nou menm fanm Sendomeng, je n chèch anpil. Menm jan avè w bebe. Non, je w pi chèch pase je m. Paske istwa sa w ap ban mwen an, istwa sa w ap ban mwen an se yon bagay m poko janm ka konprann. Raple w yon bagay. Sa m pral raple m la? Raple w yon bagay. Ya, fè m raple m. Ou rete kay sè w. Li resevwa w lakay li. Ah, sa w ap di an. W ap plumen avèk mari l kounye a ou menm ou bezwen fè m lamoral. E pa vre? W ap di je m chèch. Men ka pa w la pi grav. Wi, ki ka k pi grav la? Julie pa anyen pou mwen. Julie pa anyen pou ou. Ou menm se avèk nèg sè w t ap plumen. Se de bagay diferan wi. Sa w ap di m lan la pou l ka. Julie pa sè m, li pa kouzin mwen, li pa anyen. E wè m wè Julie m pa. Mwen pral di w yon bagay. M wè w kòmanse dekontwole. Ou konn sa m pral di w lan? Sa m ap di w lan mete l nan tèt ou. Pa di m chita, ou kòmanse nève m. Sa m ap di w lan mete l nan tèt ou, mete l nan moral ou. Enben w ap bat mwen. Ou wè sa m ap di w, ou pral konnen. Nimewo 1, m p ap kite ni Santo, ni Royal pou ou. Nimewo 2, m p ap kite kay la. Kounye a w wè m, ou pral deside. E mwen m avè w nan lanmou. Enben cheri, Julie m ap fè al mete w deyò lòt bò a. A kisa? Ou wè tout sa w ap fè a? Tout sa w ap fè a? M te fè tout sa w ap di yo. Woy! Woy! Ki sa w ap fè m ni Sa w konnen m konnen. Bebe. Sa w konnen m konnen. Ou fè kòz ou menm k ap jwe a dife. Pa jwe a dife. Ou menm k ap jwe a dife. E vre? Sa w konnen m konnen. Yo, ti jwèt sa twò piti pou ou, tande piti. Kisa w konnen? Ti jwèt sa twò piti pou ou. Bebe cheri, nou gon ti jwèt sa ki nan de pwent pou nou fimen. Enben n ap fimen l. E m ap. Ou wè m la ou pa konnen m tande. Ou menm tou ou pa konnen m. Ou wè m pè pou ou baz. Ou konn sa m ap di w? Kòm ou di w ban m 3 jou pou m kite kay lan. 3 jou bebe. Ok. An men wè, tout sa w t ap di an, mwen anrejistre l pou ou cheri. Epi w ap efase l wi. A ki sa m ap efase la? W ap efase l. Telefòn mwen rele m pam. E vre? M di w ti presyon sa twò piti pou mwen. Pitit. Pitit. Pito poze w tande. Yo wè jan ou bezwen jwe a. Pito w ap jwe la ti mage, w ap jwe la Julie men pa avè m. Ou pa konnen m non. Ou pa konnen m tou non. Wè mwen menm, wè lè m bezwen jwenn yon bagay, m pa bezwen konnen, m ap fè kenpòt bagay la pou m jwenn li. Men sa, ou deja pa ka jwenn li. Sa m bezwen pou fèt la. Ou deja pa ka jwenn li. E vre? E sa m di w la, m siye met dèyè li. Anben ok. Ok. Kòm ou ka jwenn li, jwenn li. Ou piti toujou. Li ban m konsèy, ou di m vin lakay bòs lan, kounye w ap met cho, w ap di w ap ban m 3 jou, ou regrèt men m deja la. M deja la m la nèt. M deja la m la nèt. Gen ti zina pase w, gen ti zina pase w. Sa pa regade w. Poukisa? Presyon ap bay. Si w wè sa ou menm nan mele tò paske m vle pa tout sa w ap di an. Ou wè tout sa w ap di an, m te vle tout sa w ap di an. Pito ale. Baz presyon m ba ou. Presyon m ba ou pou fè mete m. Ale, fè sa w vle. Ou wè tout sa w ap di an, m te vle tout. M te vle tout. M ap moutre w gen to pase to. W ap nève m. W ap nève m. M ap moutre w gen to pase to. Gade kaka. Gad manzè ki panse l bandi pase m. Li fin di m vin la, lè l di m ale a, kote m prale? Bon, men si pou jan m te tepe, m ap fè Djoulie tande tout, pou Djoulie konn ki jan de zanmi li genyen. Lè m ap pede di pa gen zanmi nan mond lan, yo panse e vre. Gad de tenten, gad si Adou t panse l ka. Yo di moun Latibonit pa moun. Yo di fanm Latibonit e bouzen, e kounya m wè e vre. Si w wè sa gen bouzen pase bouzen, paske m p ap kite ni Santo, ni Wayal pou li. Wè m pral kot Wayal la. Gad de tenten, kote m pran la? L ap di pou m mete m deyò, kote m konnen m prale? Gad de mirak, li pako konn kote l pran la. Ti zen sa twòp pou li. Adou m pa konn sa m tap fè franchman. Si m pat gen Adou m pa konn sa m tap fè. Kounya la si manbo a fè tout travay yo pou mwen la byen pwòp la, m pral gen mari m nan men m. La tout sa m pral di l se sa, m pa nan rans. Yo fin fè moun damou yo, epitou yo panse yo ka kite w nenpòt kijan, yo ka gen fanm sou ou. Adje humm. Se pou di m pot kwè èlmi avèk Adou nèt. Si m te bay Adou vag la m pa konn sa m tap fè non. Kounya la li pa gen tan pou mwen, li gen lòt fanm. Men m ta Mwen renmen konn kijan gason ye konsa. Lè yo jwenn yon fanm ki sensè avèk yo, ki toujou la pou yo, yo pa respekte sa. Se ou yo fè pase plis mizè. Se fanm kay ki pase plis mizè. An, tout sa se fanm kay ki pote tout. Se fanm kay ki pou ret lakay, se fanm kay ki pou konn tout verite, se fanm kay ki pou fè manje, se fanm kay ki pou lave, se fanm kay ki pou kabann, se fanm kay ki tout bagay. Yes, depi yo annik di w ou se madanm nan, ou se prefere a, kè m se pou ou, sèl ou m renmen, tout sa m gen se pou ou, yo fini. Sa vle di yo konnen yo mete w la, tankou yon kabann, yo ka fè sa yo vle ansanm avè w. Non cheri, bagay yo pa prèt konsa, m ap revandike. Manbo a pral ban m sa sou de chèz, m ap fè misye kite frekan. Ah! Sèl si m pa t a Djouly. E sèl si m pa t gen Adou bò kote m tou. Se sa k fè wè fò toujou gon bon grenn zanmi. Hein? Fò toujou gon bon grenn zanmi. Malgre y ap di gen moun Latibonit ki pa bon moun, e pa tout moun. E pa tout moun Latibonit cheri. M ap fè l konn jwe. Si m te konn se nan sitiyasyon sa m t ap ye, m te ret nan travay mwen. M te rete pran imilyasyon kote m t ap travay la. Franchman. Li fè m damou, ban m bèl ti pawòl, fè lanmou avè m. M sonje premye jou lè m te wè Royal. Bonswa! Kijan w ye? Nou pa wè. Sa fè lontan wi cheri. Oh, m sezi wi. Kòman ou vin bèl menn. Oh, ni ou menm tou wi. Sa w konnen cheri, but nou rele sou kò a. Ah, ou konnen depi lè manman m fin mouri an, m pa tèlman kòmsi, m te pi gwo wi, m vin piti akoz de lanmò manman m nan. Sa gen ka fè sa cheri, sa gen ka fè sa. E ou menm, kijan w ye menm? Ah, ok, nou la, nou la. Ou te di mwen sou telefòn ou, paske mwen, m pa t vle rele w paske m panse ou ka chanje nimewo. Non, m pa janm chanje nimewo non cheri. Lè ou rele m nan, e tankou, kòman m te ka di sa? Se tankou tè sèch ki te bezwen lapli. Ou just rele m, yo, sa vrèman ban m yon pakèt bagay menn a panse. Poutan, pandan m ap pase yon pakèt mizè, m di sèl ou bon moman, ou konnen m renmen w lontan. Sa fè lontan, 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 lontan m ap bagay, men ou pa janm ban m chans men cheri. Ah, ou konnen, ou konnen, ou konn poukisa. Ou konnen manman m lè manman m potko mouri, manman m potko vle m nan renmen, epi tou m potko, ou konnen. Ah. Royal di m, m tankou yon ti papiyon. M tankou, ah. Bon, Royal la menm. Wouch, èske se yon erè m te fè m te kwaze avèk Royal? Wè monchè Royal. E ou k mete m nan sitiyasyon sa. Tankou mwen menm, m pa merite maryaj? Imajine w, Djoulie pa t menm bezwen w menm bagay, m vin avè w bagay, ou pa konn enpòtans mwen, ou pa ban m valè. Cheri, kisa M pa kapab ankò, pa di m cheri, pa di m cheri, m pa nan cheri avè w. Kisa w fè m wont konsa nan mete w an wont konsa menm? Èske m pa gen rezon m? Di m si m pa gen rezon m. Ou vakabon twòp, ou vakabon twòp, fò w kite. Bon, bon, konnen m vakabon ou vle marye ansanm avè m? Paske m renmen w. Imajine w se dezyèm nèg ki nan vi m. Imajine w. Bon, pou sakrifis mwen fè pou ou. Pou sa m fè pou ou, bagay pou m pa t la ankò. M wè Djoulie pa merite w. M chwazi pran m avè w. Pandansetan w se dezyèm nèg mwen pase nan vi m. Bon, franchman, m regrèt se pa ou k te premye nèg mwen. Kisa? Cheri, ou vo plis ke maryaj. Se pa maryaj pral di ke pou mwen. Enben pouki w pa ban mwen l? Se pa maryaj pral di ke pou mwen. Lè w vin fè l konsa, li vin tankou yon foli. Se pa pyès foli bebe, se pa foli, sa pa rele foli. Li pa foli. Lè m marye avè w, m toujou menm moun nan, m toujou menm Royal la. Ou konprann? Men m ap gen kontwòl ou plis, n ap viv ansanm. Nou p ap vin fè maryaj aprè sa nou pral kraze l. Ou konprann? Sa k fè m pral kraze l? Ou pa renmen m? M renmen w se vre. Epi? Men tann tann non cheri. Wap toujou di m Tan toujou. Mwen son sakrifis m fè tou pandan m avè w la cheri. Tan toujou. Wap mande m pou m. Bon bon kote m ap pale avè w tout tan son sakrifis li ye tou. Ou enpòtan vre. Wè si w te mache prese se ou ki tap pèdi m. Pandan se tan se ou dezyèm mennaj mwen. Ah bebe. Si w pa ka pale konsa, se pa m di w ba yo deja. Imajine w mwen ti zèl vèt ou a, ti vèmin ou an, ap vini, ap bagay. Ti fi m pa konnen, m pa konnen ki nan tout bank bòlèt, ki nan tout baz lan. Fanm sa, Se bòs mwen ye wi. Bòs ou kisa? Bòs ou kisa? Ou te fè m byen menn. Kisa l ka ba ou m pa ka ba ou tou mwen menm? Cheri, but ou poko fè sa l fè menm. Ou pa wè fò m di sa. Paske ou pa mande m pou m fè l ki fè m pa fè l. Cheri, merite pa mande. M pa nan bagay sa. Merite pa mande. Non, w ap wè li menm, li just wè m, cheri, tèl bagay m fè, tèl bagay. Ah, si m byen konprann la, w ap kite l pou mwen. M ba l respè l, cheri. Respè li merite respè l. Sa gen la manman. Kòman sa gen la manman? Depi talè m ap rele w, o telefòn nan ou pa ka pran. Sa l ye la, ki pwoblèm? M pa konprann sa w ap di, m ap pale a nèg mwen. Kontwole.